Delegasyon Nò a, de konsè ansanm avèk lameri e lajistis, nou te deside ansanm, e egalman lapolis, 4 antite sa yo, nou te mete ansanm pou nou t al fè yon travay sou boulva la. Kontrèman a sa moun t ap di, di ke delegasyon an pral kraze, non, se pa kraze nou kraze. Nou ale sou boulva a, nou t ap chache twotwa. Donk, sètadi, tout sa ki te twouve l sou twotwa la, se yo nou t ap chache. Paske si se te kraze nou t ap kraze, depi se sa nou te twouve sou boulva a, nou t ap kraze yo. Donk, se twotwa a, nou menm nou t al chèche, paske twotwa a se kote pou moun mache. Se kote si ou bezwen fè yon ti repoze, ou repoze, si w ap mache ou fatige. Se kote lè mwen menm kòm m te timoun, chak dimanch, se la nou jwenn tout moun, se te yon lye de randevou, paske te toujou gen chèz la. Yon seri de moun ki aje, lè yo strese, se sou boulva yo ale pou y al respire, pou yo al divèti yo. Lontan, avèk chèz yo ki te la, lè w chita, kèlkeswa lè a, ou gen ti van lanmè k ap ba w, menm si w te strese, van lanmè a dayè nou konnen ki enpòtans e ki konsekans lanmè genyen pou lasante. Donk, vwala. Nou menm nou te ale, nou fè travay la, ki poko fini. Fò m di nou byen, travay la poko fini. Nou pral, kote nou jwenn sou twotwa yo ki sal, nou pral netwaye yo sou pe. Epi nou pral retabli chèz ke nou wè yo te kraze sou boulva a, sou twotwa yo, mwen eskize, pou twotwa kapab vin itil a tout moun. Travay la, se pa yon travay ni lapolis, ni delegasyon, ni lajistis, ni lamèri. Men se yon travay pou le bien-être collectif. Malerezman, petèt nou menm nou ka jèn, nou pa te konnen kòman pouvwa, kòman twotwa te ye, kòman boulva te ye. Men nou menm, nous sommes à la recherche de ancienneté boulva la, pou nou wè kòman boulva a, ki se, fò m di nou, se yon patrimwàn. Or, un patrimoine, je le dis très souvent, pa ka fè objè de itilizasyon de yon grenn moun, de enstitisyon, kèlkeswa sa l te ka ye. M kwè ke nou tout nou te konstate avè m pandan entèvansyon yo, kote ke nou wè gwo trelè ki, gwo kontenè yo nou wè ki sou boulva, nou wè nan ki eta yo mete kò boulva la. E malgre sa, popilasyon pa janm di absoliman anyen. Fò popilasyon an konnen ke boulva a se pou yo l ye. Kidonk, kèlkeswa enstitisyon, kèlkeswa moun nan k ap maltrete boulva la, ki se yon byen du domaine public de l'État, e depi gouvèneman an, k ap dirije pa PM Alix Didier Fils-Aimé, ki yo menm t ap swiv evènman an, e m si e sèten ke yo menm y ap kontan. E notamman, Prezidan Vertilaire, Prezidan Fritz Jean, sekretè deta Benji Tilias, eskize m pral site yon lòt gwo potorik ankò ki se, kòman il s'appelle encore, se Kenòl, Kenòl Janvier, ki pote sipò yo a travay sa a k ap fèt. Alò ke m mande pou ke nou menm, nou ankouraje tout travay k ap fèt pour le développement et le bien-être du département. Paske mwen menm, m te toujou di, lè m rantre nan delegasyon an, se pa lajan m vin fè. Pou mwen menm, être délégué est un sacerdoce. Sa vle di kisa? M vini, m konvèti tèt mwen an sèvitè pou ke nou rive bay popilasyon satisfaksyon. Paske nou pa reprezante tèt nou nan tèt delegasyon an, men nou reprezante la popilasyon. E m wè ke pandan tout jounen an, nou te swiv prezans a komisè di gouvèneman ki se mèt Edno Zéphirin. Nou te konstate prezans majistra Angeline Bell. Nou te konstate prezans majistra Isaac Pierre-Louis e otorite polisyè yo, yo tout yo te la nan aktivite sa. E m ap tou egalman pwofite salye tout pwòch mwen, tout zanmi m ki te pote kole ansanm avèk nou menm pou ke travay sa a ta va rive nan pwen kote l rive a. Gen kote nou poko fè entèvansyon, nou pral kontinye, paske se pa ankò fini. Nou dekrete eta dirjans pou yon peryòd de 3 mwa. E pandan peryòd sa a, gon bann travay nou pral fè, se pa sèlman boulva a, byen ke m ap tou mande, m ap tou pwofite mande tout moun, jeneralman kèlke, ki genyen kontenè sou boulva la, pou yo rapido presto retire tout, paske fò boulva, fò espas la lib. Menm sa k ba orijinal, delege? Kèlkeswa sa l ye, kèlkeswa kontenè, kèlkeswa trailer ki twouve sou boulva, boulva pa yon lye prive, boulva se yon espas piblik, se yon patrimwàn, pèsonn moun pa ka pèmèt li pou itilize boulva jan yo vle. Se kisa ou pral fè ak kontenè sa yo si ou pa retire yo? Sa w ap fè ak yo? Wa wè sa k ap pase. Delege, èske se yon travay k ap rete sèlman sou boulva oubyen gen lòt kote nan vil la ke yo pral fè entèvansyon? Mèsi pou bèl kesyon an. Nan deklarasyon deta dirjans lan, nou deja vize seksyon kominal Petitans. Nou pral fè gwo entèvansyon ladan, sitou mwen menm pèsonèlman avèk ekip delegasyon an. E le 5, le 5, le 6, nou te fè yon entèvansyon, nou t al eksplore pou nou wè sitiyasyon moun yo ap viv ladan. Nou t ale nan plizyè ri e nou wè se nan kondisyon enfènal ke moun yo ap viv. Nòmalman, moun pa ka viv nan kondisyon konsa. E m pale ansanm avèk deja avèk direktè TPTC a, pou avèk lamèri, pou n al fè entèvansyon nan Petitans e notamman Matlin e Fò Sen Michèl. Pou Odikap, Odikap, kanal Chanpen an, m di l a haute et intelligible voix, kote ke yon kanal ki trè dimansyone, ki trè pwofon, moun chita sou li ap vann. Ò, depi kanal la i nan nivo sa a, sètadi nenpòt ti lapli ki tonbe, l ap anvayi moun yo. E nou menm nou di, asenisman k ap fèt yo, se pou yo fèt an pwofondè. Ranmase fatra, se youn, men kire gwo kanal yo, kanal Sent Filomèn, kanal Chanpen, Site di Pèp, Site Chovel, Ba Chanpen, Vavètyè, eksetera. Tout kanal sa yo, nou pral goumen pandan peryòd sa a pou nou kire yo, se yon fason pou dlo a ka sikile kòm sa dwa. Egalman, y a Blue Hills, n ap bliye Blue Hills, se yon gwo moso pou nou travay ansanm, an sinèji, menm jan avèk Joe nou fè la avèk antite sa yo, e nou pral, e nou bezwen anviwònman tou pou nou travay pou pèmèt ke popilasyon li menm. Delege, ou manyen yon pakèt gwo pwen la, delege. Yon pakèt kay kraze. Men delege, bagay sa souvan fèt aprè gen gwo revokasyon, pa pè revokasyon, delege, aprè sa. Je suis avocat avant tout. Je suis avocat. Je suis esclave de ma toge. Mais non de poste. Paske fò m di nou byen, m gen 25 an kòm avoka. M gen yon gwo kabinè k ap fonksyone. Pa bliye m di nou, sou sasèdòs fonksyon pòs de delege ke m okipe. Sa ki enpòtan pou mwen, se travay pou le byennèt, pou la pwòpte. Delege, e kisa w fè avèk moun? Pou la pwòpte de la, du département du Nord et notamment Cap-Haïtien. Ou wè popilasyon avan aksyon sa yo? Bien sûr. Bien sûr. Gen mesaj pou yo. Bon, se pou popilasyon m ap travay. Mande popilasyon an pou kontinye akonpaye delegasyon an, akonpaye lamèri, akonpaye lakomin, akonpaye. Delege, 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 ann gade dènye pwen sa.